Mwen pa di w pa pran bòn mete lakay ou pou fè manje pou ou. Mwen pa ta ka oze m di w sa. Paske se kòb ou k ap peye bòn nan w ap mete travay lakay ou a. Men sa ke m ap di w, fè pridan avèk moun ke w ap lage vant ou bay la. Kamera de siveyans kapte bòn sa. Pandansetan l ap fè manje kay patwon l, ebyen li chwazi pipi nan sòs la. Ki kòman w t ap santi w si se ou menm sa te rive? Pandansetan kamera de siveyans lan anrejistre dam nan, ou pa konnen depi kilè ke li t ap fè sa. Depi avan ke yo pa t ko janm mete kamera, ou pa konn konbyen fwa l fè moun yo manje vye bagay. Mwen pa di w pa pran bòn, men eseye swiv pou w wè kiyès w ap lage vant ou bay. E chwazi moun tou pou mete travay lakay ou. Yon moun w ap redi travay, w ap peye l pou travay ke l ap fè anndan lakay ou. Epi se konsa li chwazi rekonpanse w. Ki reyaksyon, ki kòman ke ou menm ou t ap santi w? Ki reyaksyon w? Kòman w t ap reyaji apre de zye w fin ba w bagay sa? Ki panse k t ap vin nan tèt ou? Konbyen tan, konbyen mwa bòn nan gen depi l ap travay lakay la? Èske depi lè l fèk antre a, se pa konsa l toujou fè manje yo? Èske depi lè l fèk antre a, se pa sa l toujou ap bay nou manje, mwen menm, madanm mwen, pitit mwen? T ap vini anpil panse, anpil ide t ap vini nan tèt ou. E kwè m si w vle, ou pa t ap reyaji byen avèk li. Ou pa t ap santi w byen. Paske sa zye w ba ou a, tout ide w ap di, sa fè lontan w ap patisipe nan jan de aksyon sa yo. Ou kapab pran moun ou vle, paske se kòb ou. Dèfwa lè w al travay ou pa gen tan pou fè netwayaj nan kay la. Wi, l ap enpòtan pou pran yon moun mete nan kay la, ni pou veye timoun ou pou ou tou. Men, ki kòman moun sa li menm li konpòte l anvè timoun yo? Ki kòman li menm li konpòte l avèk manje l ap ba yo manje? Sa se yon derespektan totalman. Paske, w ap imajine, dèfwa, ou konn sot travay ou tèlman grangou, epi ou wè bòn nan fè yon bon ti manje, epi ou kontan. Ti manje sa ap desann nan gòj ou. Epi menm kote a, ou gen dwa chwazi ogmante salè l pou sa ke l fè pou ou a, pou kòman ke l sove ou. Dèfwa ou pa gen tan pou lave. Epi bòn nan ap ba w sèvis. Epi se jan de sèvis sa yo w ap resevwa. Reyaksyon w pa t ap bon avè l. Pa vin ban m manti la. Pa vin di m ou t ap kite sa sou kont Bondye. M prale pi lwen pou m di w, te gen yon dam ki t ap fè manje ann Ayiti. Dam sa li menm, li te toujou ap mete pou nan manje yo, pou li te kapab vann. Ebyen, dam nan te ale kay ongan, ongan te chwazi ba l resèt sa pou l te chwazi fè, pou l te ka fè anpil kòb, pou l te ka rale anpil kliyan. Li te konn ap pipi nan sòs yo. Ebyen, dam nan vin konvèti, pandansetan ke l vin konvèti, epi li bay temwanyaj sa. Ou konn kisa pèp la fè? Pèp la kanpe tann li deyò a pandan l ap sòti anndan legliz la, ebyen yo tou fini avèk lavi l, yo efase lavi l. Èske w konprann? Sa vle di ke ou menm reyaksyon w pa t ap kòrèk avèk dam nan. Chwazi kiyès n ap mete lakay nou pou ba nou sèvis tande. Chwazi moun pou n fè konfyans avèk pwòp vant nou. Pa mete nenpòt moun travay lakay nou. Mwen se Yonel Vius. Si tout fwa ke ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Mwen jwenn plizyè kòmantè ki di ke yo pa wè ki kote pou yo e ki non pou y al chèche m sou YouTube. Mwen gen menm non sa ou wè sou TikTok la, se menm li menm ki sou Facebook, ki sou YouTube. nou kapab al abòne avèk mwen, epi pou n ka toujou rete konekte ansanm.